devan pòt li. M renmen Tony, m renmen fanmi Tony. Ou wè, yon sèl fason, ki fason? Kòmsi la, si m ta wè Tony pral mouri. Tankou la, doktè a di m konsa. M p ap ba l plimen. Si m ta wè Tony pral mouri, doktè a di m konsa. Thank you, Bobby. Thank you, baby. Se yon ka ijan, se yon ka grav. M wè Tony Mix pral mouri. Doktè a di m kraze. M ap leve. Non, pa kraze paske m p ap gen kè pou m kraze avè l. Wow. Sa si l pral mouri, nan nivo ke m apresye l, men, si Chachou chérie. Pral mouri wi. Sa k ka leve misye la se yon ti bèf. M ap fè l mare je m. Pa kè m non. M ap fè yo mare M ap fè yo bande je m, m reziye m. M souse berejèn. Sa k fè m ap souse l, se paske y ap mare je m, paske m pa pou wè sa m ap fè a. E kòmsi m ap imajine m e pa li menm. Ou konprann sa m di w lan? M ap reziye m, m souse l, men se pa mwen k ap souse l, e pa tout konsyans mwen, paske m pa pou wè, je m pa wè anyen. Se di si je w pa wè anyen, ou pa fè anyen, baz. Ey, kiyès k ap pale a? Kiyès k ap pale a? Sekretè m nan. Li gen vwa yon ex mwen. E pa sa cheri. J'ai bien dit, li gen vwa. Vwa. M pa di sa ex mwen, m di li gen vwa. Ok, imajinasyon. Paske m pa konn moun k ap pale a. Ok, afè bagay n ap vin di konsa, oh Tony kraze, Tony kraze, Tony kraze, Tony kraze. Dayè Tony se yon bèl nèg, byen santi bon, bèl prestans li wo, jan ponyèt Tony long nan e konsa berejèn li ka long. De tout fason, si l te plimen m, m t ap fyè pou m di nou l plimen m. Men malerezman, se frè m li ye, m pa nan ansanm avèk frè m. Julie, konbyen ke ou fè ak Janmsotba? Kiyès Janmsotba? Non, Janmsotba se zanmi m, m pa t ap janm plimen a Janmsotba paske m respekte zanmi. Epi l fè live li di ou dous. Ah men, paske moun nan pa fè l, si l te fè l, li pa t ap janm di l. Moun nan ka pale, bay, fè blag, ou panse yon moun ki plimen yon moun li pral di, ou panse Janmsotba pa gen yon fanmi, li pa gen madanm, li pa gen avni, li pa gen avni. Bon, live, l ap di, gade fanm sa m pral konyen la, m pral bay, men milyonè la. Non, avèk lòt moun, li konn live epi l di tèl. Avèk ki malè bouda m li di l pral konyen m, depi m konnen l pa konyen m. Ke l bay yon prèv kote l te konyen m, depi m konnen l pa konyen m. Ki mele bouda m li di l te konyen m. Bagay yo anpil. Janmsotba se zanmi m li ye, tande, Janmsotba wè moun wè li ye nan live lan. Janmsotba se yon moun ki respekte moun an pèsòn. Lè l wè w li respekte w, li p ap derespekte w. Se yon moun sansib. Jan w la pran pòz bay li sou rezo sosyo, li pa konsa vre. Janmsotba se yon moun ki respekte moun anpil. Li pa derespekte moun. Janmsotba, bon fanm k ap ekri Janmsotba pou kont ou. Janmsotba pa gen pwoblèm fanm. Janmsotba e ti fanm vant plat. Ti bagay flash queen li renmen. Li pa renmen fanm ki gen vyann tankou m non. Yeah, flash queen li renmen. Julie, 3 atis nan etchenmay la, san kanpe, ou t ap bay kraze w. Kiyès yo t ap ye? 3 atis. E pa bagay serye, men si tout fwa ou te selibatè like. M konnen chalè bato pa ka pa ladan l. M pa tande premye a non. On nèg ki nan team champion, epi tou. Kiyès ki nan team champion ankò? Epi tou. Magwado de Boston? M pa konn moun sa. Nèg ki nan team champion. Kèt. Kiyès nan nèg yo? Tout nèg sa yo e chawony yo ye. M pa knnen. Ok. Sa gen Jodha? M pa konnen. Sèlman m di on moun ki nan team champion. Non, misye nan team champion, men m ap pale w de atis ki fè non l e ki nan etchenmay la, ki koni. Bon, m pa bezwen ba w tout detay sa yo, sèlman m di w on moun ki nan team champion. Si l te mande m on kraze kounye a, m t ap ba li l paske m pa rayi misye. Lòt de lòt yo. Epi tou, lòt de lòt yo. Nan atis ayisyen? M pa renmen nèg wouj. Men kòmsi. Ou pa renmen nèg wouj, chalen bato pa wouj? Sa vle di m renmen chalen bato pi? Bon depi chalen bato la yo pa gen kote pou met kò w. Depi chalen bato rele w de pye w anlè. Depi chalen bato rele m pa kote pou met kò m. Kiyès sa? Djouly wi. Mande chalen pou wè. M pa renmen nèg wouj. Depi nèg la wouj moun nan ka zanmi m m apresye l antanke zanmi m renmen nan. Damako. E Trouble Boy. E Damako. Non, Damako non. Damako wouj, lè fin Damako men gwosè, gwosè manch pilon. Gracia Delva. Kòman w fè konn zozo Damako gwo? Paske m te gon zanmi m ki frape a Damako. Ok. Oh, Gracia Delva, ou t ap kite Gracia Delva voye nan figi w. Ok. Djouly, 3 atis fanm ayisyèn, si l bo sou bouch, sa p ap deranje w. 3 fanm ayisyèn, 3 atis ayisyen. Yo pran lang, ya, yo pran lang avè w, sa p ap deranje w. Rutshelle. Rutshelle Guillaume. Blondedy. Oh, fanm wouj, wi. Ah, fanm. E nèg wouj ou pa renmen. Ok, fanm wouj pa deranje w, ok. Kiyès ankò? E nou k ap fè live. Twazyèm nan. Apa e pou li ap ba w. Ok, twazyèm nan se. Salut Leila. Ayisyèn, fanm ayisyèn. Bon atis wi. Darline Desca, non? Li twò lèd. Li pa lèd, yon bèl fanm li ye. Ou di moun ki ta renmen, m ta renmen annik bo. Oh, Phyllisia, Phyllisia Ross. Manzè anfòm. Sa m pa di baz, se pa de kesyon de fòm m ap chache, m ap chache moun kòmsi m vle. Bedjine! Non. M pa, e pa renmen m pa renmen yo non, m renmen yo wi, but sa w ap di m nan, m ap di w moun ke m ta renmen, m ta renmen bo. Oh, ti dam nan. Si yo bo m wi, si yo bo, e yo ki ta bo m, Oh, Vanessa Désiré. Pa ka pral bo moun e yo ki pou vin bo m. Ok, ti dam ki te avèk e, yo ki pou vin bo m baz. Moun m ta renmen vin bo m. M ta renmen Richie vin bo m, m ta renmen Blondine vin bo m, avèk Ed. M ta renmen Ed vin bo m. E pa mwen ki pral bo yo ki pou vin bo m, paske sipèsta m ye, mwen k ap mennen. Ed, oh, ok, Ed, sa gen dread la. E tifi a Florence. J'aime Florence, mais pas pour ça. Ok. Dafi, mou anba live la, wi Dafi, mou anba live la. Mister Pate voye kado nan live la, oh, voye tren. Scandy. Oh, gen moun ki ap di Shassy, Scandy anba live man la, wi. On bann bèl atis yo ye. Mwen menm son fanm ki renmen moun ki vle bo a moun ki mwen vle. A di se moun sa yo pou vin bo m. Dayè nan nenpòt pwogram m ap ye, m ap jwe, Blondedy ou ka vin bo m. M ba w dwa. E si yo di w vin bo, vin bo yo? Mache sou yo, vin bo yo. M ap vin, men fò yo fòse m, fò yo ta fòse m anpil. Fò yo ta fòse m pou yo di atis lan. Fò yo ta voye kòb ba ou? Voye kòb. Non, sa pa bagay, paske se lanmou. Nou pa nan, fò yo ta fòse m. Fòse m. Pou yo di bo yo pou m bo. 4 nèg nan Etchenmay la ki cho nan bouda yo bezwen konyen w. Sa m p ap mete l nan lari. M sekrè. M p ap mete l nan lari. Ou di Roodboy ladann? M apresye Roody paske li son lejand. But men m pa renmen Roody Roodboy. Non, èske son moun ki cho nan dèyè w kòmsi like? Non. Pa moun ki cho. Kòmsi non m pa konn nan bagay pa li sa Roody. But m jis apresye Roody paske li travay pou yo renmen. Ok. Djouly, gen gon atis nan Etchenmay la ki fè w kouri deja? Anba bwa? Kòman m poko janm konyen avèk yon nèg nan Etchenmay la non. Oh papa! Se ou menm n ap fè priye. M ap pale, poko janm gon atis nan Etchenmay la ki met do m atè. M poko gon atis ki plimen m e l p ap janm fèt san volonte m si m pa vle. E pou m konyen yon atis se mwen k pou vle. Sa m di w lan la di l. Whatever atis ki ka vin demanti m vini. Y ap plimen, yo ka plimen moun kòmsi ki pantan pou atis, ti bouzen, ti sezi, ti sela. Bon m gentan atis deja pou tèt mwen m fè non m. Kounye a m pral kite yon atis met do m atè. Djouly, èske gen atis nan Etchenmay la ki konn rele w, cheri fè m voye non, nan video call. Pa fè m voye. Gen konn rele m yo renmen m, yo vle renmen avè m. Ap ban m manti, ap ban m pawòl, m pa pran l. Oh, bon vagabon di Lewa pa kraze w, Lewa. Kiyès ki Lewa? Y ap pale de moun, w ap pale de Lewa. Vye Lewa. Vye Lewa? Pou moun se pa pou m ta bay Lewa plimen. Adje tou sal. Non, bagay pi sal la m pa ka repete l paske m pa konn wè nèg la. Ah, m t ap tann ou di wi. M t ap tann ou di wi. La pa, m pa ka di l sal, m pa ka fè manti. M pa konn wè Lewa sal. Men kòmsi m pa kite nèg ki gen chèvrin plimen m, nèg ki resan, tankou lè m ap pale w de nèg ki resan, m ap pale w de. Fabrice Noël. Ki Fabrice Noël pa atis cheri. Ok. M ap pale w de nèg ki resan, de nèg kòmsi ki atis, m ap pale w de Fabrice Noël pa yon atis li ye. Ok. On flannè. On flannè, yes, on flannè resan. Tout moun. Flannè. Li kraze yon pakèt fanm atè a. Yo di sa. Oh. Gon nèg ki di Franco Love kraze w se konfime. Ki poko redi. Gen de live mwen. Nèg ki di se konfime. Solo! Wi, sa se youn nan nèg mwen. Se tout mwen pou m al USA pou m plimen avè l. Oh, gon yon Julie Prince pa kraze w non, se zanmi m, sa e baz mwen. M pa t ap janm ka nan kouche ak Julie. Yes! Sa e baz mwen. Sa e baz mwen, e zanmi m. Sèlman dènyèman nou wè nan Joana Piklis la li bo m sou bouch, m pa kite l bo m sou bouch. Thank you my love, Solo, zanmi m. Non fò m kraze a misye, misye resan, misye santi bon. Depi w wè l, ou gentan wè l santi bon, Solo. Papi G kraze w. On kòmantè wi. Julie, e gen patnè a wi, e mwen anpil fanm dèyè l. Kòman misye rele ankò, li gon dread ki gen gri ladann, e nan ti mesye gen lè team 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 talk. Gen Jmo, gen yon bann nèg m konn wè yo live. Sa yo se zanmi m yo ye, pa pale bagay sa, paske m pa bezwen nèg Sendomeng, m pa pran yo. Ok. Thank you my love. Thank you Roseley Shop. Kote nap jwenn bèl rad nan Sendomeng nan. Fè chwa de li. Nou ka òdè rad yo al sou Instagram follow Roseley Shop. Li gen bèl rad. So menm lè. Kote lap fè koze. Menm lè moun nan ta pral mouri li Sendomeng li respektye son moun ki gen anpil respè pou ou son kraze k pou ta fèl resisite. Non bebe banm di w yon bagay mwen menm bòbòt mwen son bòbòt ki pretansye. Waww. Bòbòt mwen, bò nan menm Bòbòt mwen son bagay ki gen anpil defo. Bòbòt mwen, li pa kouche avèk nenpòt moun. Sa vle di bòbòt mwen pa renmen fè defisi. Bòbòt mwen son bòbòt ki renmen anpil pwogrè. Se nap kite Djoulie bat mwen? Ay Djoulie ou gen krèm? Ou gen krèm tou? Dat map bat ou la. Yes. Di kwè di fanm Sendomeng pa gen krèm. Bòbòt mwen pa kite nenpòt bwa antre. Bòbòt mwen. Mwa! Te kwè di bòbòt fanm Sendomeng pa gen krèm. Humm? Bòbòt fanm Sendomeng pa janm gen krèm. M pa fanm Sendomeng, m Sendomeng map viv usa. M pa m pa m pa usa map viv. Se ki Voye kado nan live la, Mister Pate. On gwo bòs ou ye. USA la mwen menm. Tout fanm Sendomeng yo pral gen pwoblèm ansanm avèm e map fè zen avè yo maten, midi.